Wi sista, ou konnen nou m gen lontan. Ou wè jodi a, yon bèl jou ke m vini m chita la ansanm avè w pou nou ka pale, sa vre? Ou gen yon seri bagay w ap fè mwen pa renmen l. Se sa k fè jodi a m deside pale ansanm avè w. Ou konprann? Konnen gon pakèt mesye deyò a se blofè yo ye. Gen nan yo vire tounen met ti valiz, kwaze, pran pòz yo dyaspora epoutan menm la Ayiti yo pa konnen. Ou konprann? Anvan kilè nèg la di konsa, oh m ap pati. Lè w gade kote yo ye, Ayiti, ale. Yo di yo dyaspora. M ta swete pou w pa pran nan fo dyaspora. Ou konprann? Sa m vle deside pou ou konnen. Nou pa gen manman, nou pa gen papa, se mwen k ap goumen. Lajan kouri lwen, tande. Ata gen defwa wè menm gaz wi, pou n ay mete, se mande m mande, ou konprann, pou nou mete gaz. M ta swete si w ap fè yon chwa, fè yon bon chwa. Pa pran nan fo dyaspora, pa mennen ki nenpòt moun. Pito mennen yon moun k ap vann kann nan bourèt, ou konprann, ou pa mennen yon moun ou wè ki mete vès, k ap byen abiye nan lari a. Ou konprann, pou vin mete plis tray nan fanmi nou. Ou konprann? Anfòm wi bòs mwen. Bon sak gen la? A pa gen anyen bòs mwen, sa nan peyi peyi a cho ou deja wè kisa k gen an men nou gen la sa gen 2 semèn mande m ankò. Oh so m tap pase la men so m wè m chita la konsa m la. Ah ou tap pase la men ou te gentan lave. Ki sèvis m tap mande w fè m pa. Sèvis? M pa edh. Ou ka vocal yon segonn? M pa gen mont nan men m, sista pa gen mont nan men. Nou pa ka mande segonn kote w ap jwenn segonn sa baz? On ti lè? Non, oh, si se lè, 6 è 10, 6 è 16 li ye, 6 è 16. Misye konprann non. Kisa w vle menm? On ti pale m vle avè w paske vrèman enterese m ap pase la m vle fè yon pa. Humm, sa vle di ou bezwen fon ti pale avè l? Wi. Ay m pa nwi non. W ap pale, sa vre? Ah men sista li bezwen fon ti pale map bay pale ansanm avèw. Se mwen ki kraze peyi a. Men pa gen pwoblèm. Oh, ay dan nou bay pale wi bòs. Bonswa. Kòman ou ye? M byen. Byen poukisa? Non pa m se Jimmy. Se Julie. Trè bèl non. Se se fò? Wi. Oh, fè misye fè sa di konsa. Fè sa di konsa. Ah, konsa l ye menm wi. Mwen e ti sè l m ye. Ah, menm manman m ye swa menm papa? Nou eh wi. Ou mèt chita. Sa vrèman bèl, nou abiye menm jan, ta di nou t ap an koup. Sa k fè sa? Waw, ou gen sou chaman, ou vrèman bèl. Mèsi. Oh, se yon moun m pa vle isit la. Sa m di w la, ke m vin isit m bezwen moun pou m fè. M ap pase la, m se moun vrèman sa m di w la. E kreyasyon. Sa k pase? Monchè bòs an, pandan m kanpe lòt bò a baz, m santi kè m ap vilbre tankou yon telefòn k ap sonnen. Genlè w ap di sè m yon seri pawòl ki pa nòmal baz. M santi kè m ap vilbre kouzen. Non, se pa kòman sa non, m santi kè m ap vilbre, kè m ap sote. Gon seri pawòl w ap di sè m nan la ki p ap fè m byen, ki yo pa pote m byen bòs. Kote m ye a, sinas la bat mwen ale sè m. A monchè, a monchè ap fè la yo. Frè, sa ye frè kisa ye ankò? Kisa m ap fè tout tan nou an? Sa w ap fè a m pa renmen, m santi kè m ap vilbre ki tande moun konn sa w ap di a li pa nòmal kouzen. Ok. Ki moun nèg andeyò sa yo? Ki fè nou fè kouzon konsa? Ki moun m ap pale avè w pa sou non? Ki nèg ki nèg andeyò a? Ah monchè nèg andeyò. Gade, men kote nèg andeyò a ye tande, Meli, ou panse w te fin pran w chita.